Èske sa poko janm rive w pou yon moun voye yon imèl pou ou, oubyen yon moun ekri yon imèl, epi w wè sa? Ou wè anba imèl la, non moun nan, pwofesyon li oubyen okipasyon l nan yon djòb, ou wè adrès moun nan, li met nimewo telefòn li, epi ou wè menm gen de lyen menm ke w kapab klike pou w al kontakte moun sa a sou rezo yo. Ebyen, sa yo se de siyati ke moun nan enskri, m ta ka di, anba kont Gmail li, fè ke chak imèl li voye, ou kapab wè enfòmasyon sa yo. Ebyen, ou konn sa m pral fè jodi a? M pral aprann ou kòman pou w fè sa. M pral aprann ou kapab mete yon bèl siyati konsa, menm jan avèk kont mwen an. Epi, nan tout imèl ke w reponn, oswa imèl ke w ap voye bay moun, ou pa bezwen ekri non w anba imèl la. Ou sèlman bezwen fè, anrejistre yon siyati, epi chak imèl sa ap gen enfòmasyon sa yo ladan li. Oke? Donk, nou pral. Kòmanse. Pa bliye, sou kont nou te kòmanse travay la, n ap rete sou li, sou Jolibwa Bwa Patat. Pa vre? An nou ale sou Jolibwa Bwa Patat. E nou prale konekte avèk kont lan, pa vre? Donk, an nou ale sou Gmail, pa vre? Toujou Jolibwa Bwa Patat a commercial gmail.com. Nou sonje email sa a ke nou te kreye nan epizòd ki pase yo. Vwala. Pou mwen kapab fè, m ta ka di, anrejistre e siyati sa a, nou prale nan Settings. Settings, se kote, m ta ka di, tout sa w bezwen chanje, paske se li ki vle di reglaj an franse a, pa vre? Donk, se la a m al chanje kòman, m ta ka di, tout bagay m te bezwen chanje nan Gmail. Jan non m parèt, jan siyati m parèt, tout tèks, se la nan Settings pou m ale. Donk, nan pati sa a, ki tou pre, m ta ka di, kote ti lèt non m ye a. Oke, m ale nan Settings, pou mwen al jwenn siyati a, mwen kontinye ale nan See All Settings. Donk, se pa tout reglaj, sa vle di tout reglaj la, pa vre? See All Settings. M klike sou li. E nan espas sa a, m pral chache siyati. Pou kounye a, rès sa yo poko enterese nou. Se siyati ki enterese nou. Vwala, nou prale nan siyati, pou anglè a se signature. N ap desann, pa vre? La, nou rive la. Ok, nou rive la. Nan signature, m te gen youn deja, mwen retire li pou m kapab kreye yon nouvo pou m moutre nou. Ok, vwala. Mwen nan siyati, pa vre? Men ni la, mezanmi. Siyati, pa vre? Signature. Ok, an nou ale, sa n ap fè? N ap kreye nouvo. Paske se yon siyati n ap wè la, li di no signatures. Sa vle di nou pa gen okenn siyati ki anrejistre pou kont sa a. Nou fè create new, kreye yon nouvèl. Signature name, m ap mete non mwen ladan l, pa vre? Ou konnen se Jolibwa, pa vre? N ap toujou kite Jolibwa. Jolibwa, Bwa Patat, padon, sa te kole. Vwala. Jolibwa, Bwa Patat, se pou li n ap kreye siyati sa a. Epi kounye a, li ban nou espas pou n kreye li. Lè n te gade talè a, nou te wè ke nou te wè men non moun nan, nou wè pozisyon l, nou wè si l gen yon antrepriz, pa egzanp, ok, li mete non antrepriz la, epi li mete adrès, nimewo telefòn, epi li mete de lyen, ok, de lyen ke n kapab itilize. Men sa n ap fè la, n ap kòmanse avèk non an, pa vre? An nou ale kòmanse avèk non moun nan. Ann ta pran la, se Jolibwa Bwa Patat ki gen yon antrepriz, m pa konnen, design, ok? N ap jis fè li pandan n ap fè videyo a, ok? Nou di non moun nan avan, pa vre? Jolibwa, ok, Bwa Patat. Ann mete sa an majiskil, pa vre? Dezyèm bagay, ann ta di Jolibwa Bwa Patat, se li ki owner. Owner a, sa vle di se li ki, m ta ka di pwopriyetè antrepriz la, pa vre? M fè virgil. Antrepriz la rele kòman? Bon, m ta rele li la, antrepriz design, Jolibwa Graphics. Ok? Jolibwa, pardon, Jolibwa Graphics. Graphics, Jolibwa Graphics, se antrepriz la, pa vre? Nou mete anba a. Kisa n ap bezwen mete anba a la? N ap bezwen mete nimewo telefòn misye. Pa vre? Nimewo telefòn Jolibwa. Ann pa pran nimewo telefòn, donk, onètman, mezanmi, m pa konn nimewo telefòn sa, m mete yon plis, anpil 34, paske telefòn mwen gen 34 ladan l. Sa se pou telefòn, epi anba n ap met adrès, m p ap met vrè adrès mwen an, paske se esè n ap fè, pa vre? Donk, bon, m ta di la, m rete Pòtoprens, bon, m ta di m rete nan vit 21, rue Oswald Durand, pa vre? Oswald Durand, epi m di Port-au-Prince. Bon, m mete PAP. Non, bon, m mete l nòmal, mezanmi. Bon, m mete sa la. M pa bezwen ekri tout pou espas, pa vre? Port-au-Prince, Ayiti. Vwala. Ok, epi anba, m te gentan prepare lyen yo pou nou. Kounye a, m pral enskri lyen yo. Lyen yo, se sa m te raple nan youn nan dezyèm videyo a. M ap mete lyen anba videyo sa pou nou, pou nou kapab raple nou lè nou te aprann hyperlink, pa vre? Sa vle di, m kapab mete yon pawòl, m ta di yon mo nan imèl, epi mwen sere yon lyen ladan l. Ki vin vle di ke si ou klike sou m ta di sou mo sa a, paske lyen an ladan l, l ap dirije w vè sit kote lyen sa a ye a, pa vre? Donk, si se lyen pwofil Facebook mwen, enben, si w klike sou li, ou prale sou pwofil Facebook mwen, kareman. Ok? Donk, nou te gentan kreye yon dokiman pou n kapab itilize fèy la, pa vre? Nou te gentan kreye yon dokiman pou li, donk, n ape fè li, pa vre? Nou te kreye yon dokiman. Vwala, men dokiman n te deja kreye avèk tout lyen yo. Paske lyen sa yo, se de lyen, m ta ka di m prepare alavans, sa vle di lyen kont Facebook mwen, lyen kont pwofil Instagram mwen. Donk, nou kapab travay sa. Mwen kapab fè yon videyo pou sa, pou ou nan tan k ap vini yo. Men pou kounya, m te deja gen lyen yo. Ou menm si w gen lyen kont ou an deja, pa gen pwoblèm, ou gen lyen pwofil LinkedIn ou, pa vre? Imajine mwen se yon graphic designer, m ap pale pou Jolibwa Papatat. Jolibwa Papatat se yon graphic designer, li genyen lyen pòtfolyo li, m pa gen lyen pòtfolyo sou sa, men ann ta di moun sa a li gen, li mete pòtfolyo sou Instagram oubyen li gen kont sou LinkedIn, lefèt ke li se yon pwofesyonèl, l ap, m ta di li se yon graphic designer, l ap souvan gen kont Instagram. Donk sa n ap fè, n ape kòmanse a LinkedIn nan, ok, n ap kòmanse a LinkedIn, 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 se yon rezo ki plis pwofesyonèl. Vwala, nou remake espas sa yo se pou nou kapab fòmate tèks la, pa vre? Nou raple n ti sa a, ti stil sa a, pa vre? Ti lyen an, pa vre? Donk sa m pral fè, m ape seleksyone, sa yo se lyen m ap ensere la, pa vre? M ap seleksyone mo a, LinkedIn, epi m ale sou link, pa vre? Epi m klike, li ban m kote, li di m la, text to display. Men ki tèks y ap wè. Lè moun nan parèt, lè anba imèl mwen, l ap wè LinkedIn. Alò ke m pral ensere yon lyen ladan l. M ale sou kote m gen enfòmasyon sa a. Vini la, ok. M kopye li, epi pou m ale ensere li la, pa vre, pou m al paste, jan moun yo di an anglè a. Ok, nou fè ok. Vwala, wè la, LinkedIn nan la, li tou, nou ta ka di, gen lyen an ladan l. Donk, depi w klike sou LinkedIn, li pral dirije w vè pwofil pa m nan mwen menm, paske se pou mwen li ye, vrèman. Ok, n ap mete yon ba pou n separe li, ou konnen, pou n fè ti bagay, pou n fè l bèl. Ok, apre LinkedIn, n ap pran Instagram, pa vre? N ap pran Instagram. Se nou k ap konn kòman n vle plase li, sa pa vrèman okenn enpòtans, li depann de ki kontèks moun k ap, m ta ka di, moun sa k ap fè siyati a. E la, m bezwen Instagram, pa vre? Donk, m ale, m pran Instagram nan, pa sa. Lyen Instagram mwen, sa vle di si w klike sou sa, l ap dirije w vè lyen pwofil Instagram mwen, vè pwofil Instagram. Nou gen pou Instagram. Nou pral genyen kounye a pou Facebook. Nou seleksyone Facebook. Vwala, nou ale sou espas lyen sa, pa vre, link. Ok, nou ale chache pou Facebook. Kote Facebook? Men Facebook la. Vwala, nou ensere lyen an. Ok, apre Facebook, n ap pran Twitter, pa vre? Donk, si w gen lòt, ou kapab toujou fè sa. Alright, nou pran Twitter, epi nou ale sou hyperlink, epi n al chache lyen Twitter a la, lyen Twitter. Ok. Alright, konsa tou, nèg, Jolibwa Patat ki se yon graphic designer, li kapab gen yon chèn YouTube, pa vre? Donk li gen yon chèn YouTube, li di met lyen an la pou ou, si w vle, ou ka tou klike sou lyen sa a, epi l ape dirije w vè, m ta ka di chèn YouTube Jolibwa Bwa Patat la. Ok? Oubyen chèn YouTube Jolibwa Graphics. Nan YouTube la la. Ok, sa se pou mwen pèsonèl, vwala. Mwen klike la, mwen lage l, m fè ok. Ebyen, sinyati a bon la wi. Ann fè ti edit, pa vre? Donk, konnen tèks la parèt, tout tèks yo parèt menm jan, menm koulè. Donk, an nou gade si nou ta kapab, si nou ta kapab jere sa, pa vre? Si nou ta kapab, si nou ta kapab jere sa. Ann di la, bwa patat la, ann mete l an nwa, ki pi fonse la, ann pa pran gri, ann mete nwa, epi ann mete l an gra, pa vre? Ann mete l an gra, epi nou kite tout sa pou kont yo, pa vre? Oubyen tou, vwala. N ap pran telefòn nan, n ap mete l an gra tou, pou n fè l yon ti jan, pou n mete ti bote, pa vre, la. Ok, si m mete telefòn, fò m mete adrès anba, pa vre? Adrès. Ok, mete l an gra, vwala. Wè sinyati sa konsa la, nenpòt, m ta ka di, nenpòt lè mwen ekri yon imèl oubyen m ap reponn ak yon imèl, l ap parèt anba a. Ok, kounye a, an nou mete kèk ti enfòmasyon pou nou kapab asire ke imèl sa li ensere vrèman. Ok, nou di la signature default. For new email, pa egzanp, lè m gen yon nouvo email k ap vini, fò m chanje, m di Jolibois Bwa Patat paske se sa a mwen rejistre la a. Ok, lè m reply, sa vle di lè m reponn nan yon email, wi, mwen bezwen li menm nan Jolibois Bwa Patat. Vwala. Ok, nou fè li la. Ok, m panse nou anfòm pou siyati. Nou pral pratike l, pa vre? Donk, nou fini avèk li. Pou nou sovgade tout chanjman ke n gen yo, toujou sonje si m nan pati settings la, fò m ale sou Save Changes. Vwala, m fè Save Changes. Mwen sovgade chanjman ke m fè yo. Kounye a, ann eseye ekri yon email pou n wè èske siyati a ap parèt anba l. Ann ale Compose. Vwala. Waw. Vwala. Wè, Jolibois Bwa Patat, owner, Jolibois Graphics. Donk, chak email ke m ekri oubyen ke m reponn, siyati sa ap toujou parèt anba l. Ebyen, pou n pratike, ann voye yon email, pa vre? Ou konnen, mwen toujou ap voye email bay Huguenot. Huguenot ap voye email, ap toujou, sa mwen renmen fè, mwen renmen pratike sa, mwen renmen mete menm email mwen an ankò, pa vre, nan email si m ap voye a pou m ka resevwa l. Men m ap pratike sa m te konn di yo, pa vre, n ap mete l CC, pa vre, n ap kopye l. Jan m toujou di a, n ap kopye li. N ap mete youn nan BCC a tou, pa rapò avèk lòt epizòd ke n fè yo. N ap mete ladan li, gon lòt kont Huguenot m gen la a, vwala, Huguenot Graphics. Epi email, m ap di la, my new signature, ok? Nouvèl siyati ke m genyen an. M ap di, m ap kominike avèk nou pou m di l mon nouvèl siyati an, pa vre? Donk, hey, Huguenot. Ok, hey, Huguenot. M di, hey, Huguenot. M ap di misye ke m gen nouvèl siyati la, wi la. Ok, m di l. Hey, Huguenot. Check out, pa vre, m ap di, bon, gade nouvèl siyati nou, pa vre, m di, gade nouvèl siyati mwen an. M ap di, hey, Huguenot. Check out. Oh, sa m ap bay nan tape a jodi a la. M pa tape rapid non jodi a, mezanmi. Check this out. Check this out, pa vre? Check this out. Epi m di moun nan, this is my new Gmail signature. Vwala, pa vre? Signature. Ok? M di, m toujou renmen mete blessings, pa vre? Good night, kòm nou nan nwit, pa vre? Nou di good night oubyen, nou di good night. Bòn nwit. Ok, vwala. Email sa a, m pral voye li. Ok, m fè send. Ok, m fè send la. Sa vle di, si m ale nan bwat de resepsyon Huguenot, ok, bon, m ale si m ap jwenn li la, nan bwat de resepsyon mwen, ann eseye la. Vwala. N ap fèmen Bwa Patat, nou prale nan bwat de resepsyon Huguenot. Ok. Men bwat de resepsyon Huguenot, men email la, vwala. Vwala, men email la. Hey, oh, gade email la, wi. Huguenot resevwa email la, gade. Jolibois Bwa Patat, oh, tout sa yo. Ebyen, si m vle, m ka klike sou lyen sa a. Klike sou Instagram, klike sou Facebook, m pral dirije m vè pwofil moun sa a. Vwala. Ou wè jan siyati a bèl anba a? Donk, ou pa bezwen ekri non nan email la ankò. Pa vre? Donk, si w ap voye email bay yon moun, pa gen okenn rezon pou w ap mete non anba a ankò, paske w ka ensere yon siyati gras avèk videyo sa. Vwala, se te sa pou jodi a. Se te yon plezi, mezanmi. N ap rewè ankò, n ap rekwaze pou yon lòt epizòd nan seri de videyo n ap fè pou nou montre w kòman w kapab itilize suite Google la. Se yon plezi, ankò jan n te di la, n a wè, a la pwochèn, m renmen nou. Bye.